Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap tande nou. Jodi a nou pote yon ti videyo sa a pou ou ki vrèman enteresan, an menm tan ki tris. Se istwa yon jèn gason ki gen tout fè tout vi l aletranje. Men li resi antre Ayiti pou l al viv a madanm li. Lè l rive, olye pou l ta viv a madanm nan, bay madanm li atansyon, li te gentan pran randevou avèk de lòt medam pou y al fè krèy, pou y al patisipe nan krèy. Mezanmi, imajine w lè yon moun gen tout tan w deyò, ou resi rive lakay ou. An nou swiv kòman sa pral pase. Li di madanm nan, m ap vini. Dam nan di, men cheri, ou ale, pa pran tan non, m ap tann ou, ou konnen sa se moman pa nou. Se pa yon pwoblèm, l ale. Ale. Sepandan, li gen randevou ak de medam pou y al patisipe nan krèy. An nou swiv kòman sa pral pase. Li rive, l salye medam yo. Ok, li alèz. Medam yo kontan, yo pral pase, yo pral byen pase, se dyaspora. An nou swiv. Gade, l ap bo, l ap alèz, epoutan malerèz la menm rete ap tann li, pasyante ap tann li. An nou swiv kòman sa ye. Mezanmi, nan lavi, gen regrè, gen bagay ou fè ki ka regrèt ou pou diran tout vi w. Paske yon plezi dire yon ti tan, men yon regrè dire tout rès vi w. Swiv kòman sa ap dewoule. Medam yo, li rive devan medam yo, l ap bay medam yo pawòl, medam yo kontan, y anbrase l, epi y ap byen pase, li di medam yo ke l pa gen madanm. Dam nan di, ou wè dyaspora m nan pa la pou la, se li menm sa nou pral pase. Epi, jodi a, li nan men nou. Nou pral byen pase. Misye di, a monchè, m pa gen madanm, nou pral byen pase, tout bagay nan men nou, jounen jodi a, se jou pa nou. An nou swiv. An gade. Dam nan di, ou kwè vre l pa gen madanm? Dam nan di, si l te gen madanm, m kwè l t ap la avèk nou. Li pa t la. Madam nan di, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Reyèlman, l pa gen madanm. E misye, li menm, li santi l pa ka pale, l pa ka di anyen, e l konnen l kite yon fanm lakay li. Pandan 5 an, li fè deyò. An nou swiv. Gen bagay ou fè nan lavi w ki pral kont ou rès, tout rès vi w. Gen bagay ou fè ki pa gen padonab. E sa rive anpil nan sosyete nou an. Kounye a la, medam yo poze l kesyon, ou kwè w pa gen madanm vre? Èske se vre sa w di nou an se reyèl? Li di wi. Kounye a la, dam nan di, cheri, m pran yon kou deja, wi, èske reyèlman sa l ap di an se verite? Dam nan di, a, si w wè l ka vin sou plas ansanm avèk nou, ou mèt kwè ke l pa gen madanm vrèman, li pa ban nou manti. Yo kontan, y anbrase, y alèz, tout bagay. Podyab malerèz la ki vin pa janm wè misye, ki pran timoun nan l sòti y al jwe. Se byen malere, pandan y ap jwe sou plas lan konsa, li vin ap pase, zye l tonbe sou misye ki leve ak medam yo pou yo ale nan otèl jis kote yo pral fè krèy lan. An nou swiv kòman sa ye. Ki pèn. Gade, li kwaze a misye. Cheri, ou kwè w te di m se yon bagay w al dèyè w ap vini. Kote w ye la? Nan ki bò w ye la? Mwen nan mitan de medam. Se kondisyon sa nou te genyen. Ou kite m lakay la, ou pa menm ban m atansyon. Poukisa w ap fè sa? Non, cheri, kounye a misye kòmanse ap bay fi an manti, l ap bay fi an lòt pawòl. E medam yo vin kòmanse dekouvri se manti l ap ba li. Medam nan move, l kòmanse tire kou sou misye. Kounye a, medam yo ap poze tèt yo kesyon, ou kwè misye te di m li pa gen fanm? Ou wè sa m t ap di w lan? Ou wè m te di w m te pran nan kou sa, m pa t konn fè l konfyans, men sa k rive kounye a la. Dam nan di, m pa t janm konnen, ni mwen ni ou, nou pa t konnen, nou t ap pale avè l nan telefòn, li te toujou pwomèt nou l pa gen madanm. An nou gade. Kounye a la, gade kisa k rive nou. Gade nan kisa nou pran la. Mesye a se yon malandren li ye, se yon manti li ye. Se yon mantè mesye an ye. Gade kijan l pran nou nan yon manti. Gade kijan nou te fin fè l konfyans. Gade sa k rive nou. Ebyen cheri, sa nan lavi nou toujou jwenn sa. Nou p ap dekouraje. An nou kite malandren an, an nou kite makak la, vòlè a pou kont li. Ann ale. Lavi pa fini. Mezanmi, sa se yon egzanp.